nou de Evelyne Sincère. Kòman n ap viv lanmò Evelyne Sincère lan? Pale ak nou. Bon, mwen menm, se avèk anpil dlo nan je, mwen pa gen fòs pou m kanpe. Lè m ap gade ti sè m, kòman l pèdi lavi l, kòman yo vyole dinite l, se yon pil fatra. Ti sè m fèk sot konpoze nan filo. Li gen 22 zan. Epi, mwen te pale avè l, mwen mande sè m, ou byen konpoze? Li di m, wi bebe, mwen byen konpoze. Mwen di, ebyen oke ma chérie. Mwen p ap viv menm kote avè l. Li menm li ap viv avèk papa m, mwen menm mwen lakay mwen. Ok. Se konsa. Nan ki zòn? Nan ki zòn li t ap viv avèk papa w? L ap viv nan Siyon. Nan Siyon, ok. Kounye a, se pandan mwen lakay mwen, nan jedi, epi li te soti. Kounye a, nan vandredi maten, yo rele m nan telefòn. Epi yo di m, kouzin mwen rele m, li di m, Enèt, Tètè soti yè, li pa antre. Yo rele nou nan telefòn, yo di yo kidnape l. Yo mande 100 000 dola. Mwen di, o! Men, kat manm mwen tou mouri nan menm lè sa. Mwen pa t gen chaj nan telefòn mwen. Mwen kouri m pran lari, tankou yon moun fou, pou m te ka chaje telefòn mwen. La a nou nan jedi, jedi. Nou nan vandredi. Wi. Men jedi an, lè l te sòti an, li sòti jedi, li tou pa rantre. Li tou pa rantre. Yo pral ba w apèl la nan vandredi. Nan vandredi. E ki telefòn ki te rele w nan vandredi an? Èske se sou telefòn Sincère lan, e yo te, Evelyne yo te rele w oubyen sou yon lòt telefòn? Yo te rele m sou telefòn ti sè m nan. Yo rele m nan telefòn, epi lè m chaje telefòn nan, mwen menm lè m t ap retounen rele yo nan telefòn, mwen pa t ka jwenn yo. Paske a chak enstan yo rele w, yo gen dwa fin pale avè w, apre sa ou pa jwenn telefòn nan ouvè ankò, telefòn nan fèmen. Lè w ap eseye retounen rele. Wi, kounye a, lè yo fin mande w 100 000 dola, ou vin, ou tèt ou vin cho kounye a, an fonksyon de kantite kòb sa. Mwen pa konn kisa pou m fè. Mwen di Bondye, kote m pral jwenn 100 000 dola, paske papa m se yon malere, li pase anpil mizè avè nou. Li fè, dèfwa, m konn kontre a papa m nan lari, lè m kontre avè l, m jwenn yon chajè dlo sou tèt li. M di papa, pa dlo vann. Li di mwen pitit mwen m pa gen jodi a. Fòk mwen oblije avè l pou m ban nou lavi. Vrèman vre, m di ede papa apre sa. Ani, mete fòs, mete fòs, e fòk m di w sa sensèman, e emisyon n ap fè avè w maten an, w ap tande sensè, sensè. Tout, w ap tande nou? W ap tande nou? Wi. Ou mèt mete fòs, mete fanm sou ou pou nou fè emisyon sa a maten an, e nou ba w garanti emisyon sa a ap gen de swit pozitiv e dlo nan zye nou yo, se vre pa gen anyen k ka seche l, pou pli jamè nan peyi sa a pou n pa genyen yon Evelyne Sincère ankò. Nou konnen kondisyon papa w, nou konnen kondisyon l t ap viv, kondisyon difisil, e m konnen sa. Donk kounye a, lè yo fin mande w kòb la, donk kounye a w al frape pòt kèk zanmi, pa vre? Alo? Wi, lè yo fin mande w 100 000 dola w lan, w sòti, w al pale ak kèk zanmi. Wi, m al pale avèk kèk zanmi. Kounye a la menm, m vin pale ansanm avè yo, m rele yo, mwen kriye. Mwen di mwen se yon malerèz, kòb yo mande a, mwen p ap kapab jwenn li pou m bay. Mwen di èske yo pa ta ka fè yon bagay pou mwen? Yo di konsa, pa gen pwoblèm, konbyen w genyen? Kounye a yo vin rete a 15 000 goud. Yo vin rete a 15 000 goud ou 15 000 dola? 15 000 goud? 15 000 goud. A wi? Kounye a yo di m konsa, mwen di ebyen kòm nou di nou asepte, ebyen fè m fè m pale avè l. Yo di m se vwa l ou ta renmen tande? Mwen di konsa, wi fè m tande vwa l, se yon sèl ti sè a m genyen, m pa gen de, m pa gen twa. Epi li di m ou gen WhatsApp? Mwen di wi. Kounye a li di ke l pral voye foto ba ou. Epi yo voye foto l ban mwen, lè m ap gade figi l anfle, yo mare vizaj li, yo mare ponyèt li. Epi m tou rele anmwey, epi ti sè m nan s on ti pitit, li malad nan lestoma. Mwen di silteplè frè m, fè m gras. Pa maltrete l pou mwen paske l se yon timoun ki malad. Li deja malad nan lestoma. M di silvouplè, ou mèt fè m gras la, pa maltrete l, pa ba l kou pou mwen, m ap pote kòb la vini. Kounye a, aprè m di ok, ou voye foto a ban mwen. Fè m tande vwa l pou m ka tande ke li la. Li di ebyen ok, kòm w ap pote lajan, mwen pral fè w tande vwa l. Epi, li fè m pale avè l. Lè m di alo, ma chérie kòman w ye? Li di m konsa, mwen la wi sè m. Mwen di ou manje? Li di yo te ban mwen. Li di sè m, pote kòb la non cheri. Mwen di, ou pa bezwen pè, m ap pote kòb la vini. M ap pote kòb la vini pou nou, pou nou lage l pou mwen. Kounye a, aprè sa, li di m pote kòb la, m di m ap pote l. Epi mechan di ou fin pale, yo pa kite m pale avè l plis. Donk, tande non. Sensè, sensè. Mwen pote kòb la ale. Nan apremidi, rele m, li di m konsa, ou pa bezwen pot kòb ankò, ou mèt kenbe l. Aprè sa, m pa janm jwenn li sou telefòn ankò. Pandan demen dimanch, lè m eseye ekri yo pou m pale avè yo, pou m di yo m ap pote kòb la vini. M pa jwenn yo, se lè sa a m wè foto a ap sikile, yo voye foto a ban mwen, yo tiye ti sè m nan. Yo lage l sou pil fatra. Yo mete li toutouni. Non sèlman yo vyole l, yo lage li sou pil fatra pou mwen. Sou yon pil fatra! Mwen elèv filo, yo pa kite l pran egzamen, egzamen. Pi gwo krim sè m nan fè se paske l ap viv Ayiti. Pi gwo krim ke l fè se paske l se yon pitit malere. Pi gwo krim nou fè se paske papa m vann dlo pou l ban nou edikasyon. Se pi gwo krim sa nou fè jounen jodi a ki fè madan sa nou jwenn. On sèl ti sè m genyen kounye a m poukò m mezanmi mwen nan mwen nan wi mezanmi lè moun ap pale de sè lè moun ap pale de sè m pa ka di m gen sè non mezanmi m poukò m wi mwen poukò m. Sensè, Èske yo te di w ki kote pou w te pote kòb lan vini? Yo te ba w ki andwa? Yo te di m voye l sou Moncash. An, sou Moncash? Yo di m voye l sou Moncash epi yo pral mete, y ap di m men kote yo mete l pou mwen. Yo pa t ba w sou ki nimewo pou w voye l? Non, m di l voye nimewo a pou mwen, li pa t voye l. Yo pa t voye nimewo a. Paske l te gentan konnen l pral tiye l, li pa ban m nimewo a. E tande, kote telefòn ki te nan men Evelyne Sincère lan? Nan moman y al depoze kadav lan, yo kenbe telefòn nan? Wi, li nan men yo. Tout lè yo fin tiye l la, malgre sa l gen moun yo kontinye ap rele pou mande kòb toujou. Oh, gen moun ki kontinye ap rele sou menm nimewo pa Evelyne nan? Wi, sou menm nimewo Evelyne nan, y ap mande si nou pa enterese, y ap vin depo, y ap ban nou l bò, y ap vin ban nou l bò stad Sylvio Cator. E pataje avèk nou nimewo Evelyne Sincère nan non. Ou sonje l? 48 36 48 78 82. 46. 36 78 82. 36 78. 82. 82. Bon, ok. Apre sa, l gon lòt nimewo ankò, se 39 12 71 34. 39 12. 71 34. 71 34. Bon, kounye a, èske nou te konnen ke Evelyne te genyen rapò avèk yon Obed ainsi connu, Obed Joseph, se kwa? Ki yon bagay de ce genre? Wi, li te toujou di se mennaj li. Wi, wi. Se non m bay lan, se non an nou te konnen egalman? Wi, se mennaj li. Donk, nou te okouran ke l konn al kay Obed sa a deja? Se te nan Dèlma, se nan Dèlma? Non, mwen menm mwen pa t konnen. Se zanmi l yo, paske m pa ret menm kote avè l. Se zanmi l yo li konn di sa. Zanmi yo pa janm pataje adrès lan avè w? Non. Yo konnen li rete Dèlma, men yo pa konn Dèlma konbyen. Ok. Nou sot pale avèk pòtpawòl lapolis lan, li di ke Eveline te ale lakay yo, swa mèkredi ou jedi, yo te ba l bwè on bagay, lè l rive l te di lakay la, l santi l soule. E aprè nan demen yo rele l, li tounen ankò. Èske ou gen detay sou sa? Wi, li t ale nan samdi, li te ale samdi avan, li t ale kay misye. Lè li ale epi mesye a te ba li yon bagay li te bwè, li te soule. Li te vin antre lakay li a 8 è di swa. Lè li vini, li di konsa li santi tout kò l kraze. Mesye a ba l bwè yon bagay, li soule. Epi, timoun yo te pre li, yo fè l byen, apre sa, yo te mete l kouche. Epi, nan jedi ki te vin rive, li te gen pou l al nan jèn, paske chak jedi, li toujou ale nan jèn. Epi, pandan li fin benyen pou l al met rad pou l al nan jèn, jenòm nan rele l nan telefòn. Jenòm nan di l pou l vin jwenn li. Li di konsa se nan jèn. Li di se nan jèn mwen prale, mwen p ap kapab vini. Li di depi w pa vini, ou pa bezwen vini ankò. Li menm li di ebyen oke papi, ou pa bezwen fache m ap vini. Li mete rad sou li, bò 10 è li deplase l al kay jenòm nan. E ou pa gen detay sou depi kilè ke l byen a jenòm sa? Non, mwen pa gen detay sa. Pase m papaw non, m fè yon ti pale avè l, Pè Sincère.